Avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a, nan videyo nou, nou pral pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Dèfwa, ou konn jwenn yon jèn demwazèl ki gen 2 jèn gason ki renmen l, li twouve l nan yon enpas, li pa konn kisa pou l fè. Ebyen jodi a, mwen te rete trankil, Show ke vini avèk repons lan pou ou. N ap pran yon ti poz epi n ap tounen. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Nan videyo nou jodi a, jan ke n sot di l la, nou pral pale de yon jèn fi ki jwenn yo nan enpas, li jwenn 2 jèn gason ki renmen l, e renmen tou 2 jèn gason yo, men l mete tou le 2 sou balans, li poko konnen kiyès pou l chwazi. Ebyen anndan videyo sa, chita konfòtableman pou w kapab swiv videyo a jiska lafen. Paske gen anpil koze, gen anpil bèl koze ki pral di anndan videyo sa. Lòske ou jwenn ou nan yon enpas konsa, dèfwa, sitou pou medam ayisyèn nou yo, yo gen yon move konpòtman konsa. Dèfwa, yo toujou konfonn enpav ansanm avèk bay tan. Dèfwa nan 2 tip de jèn gason sa yo, dèfwa ou konn jwenn yon moun ki ba w tout tan, li pati tout jounen ke l ap ekri w, li gen yon konpòteman ki tèlman konble, sa vle di ke li fè an sòt ke li ba w tout tan, li toujou ap ekri w, li pase tout tan ansanm avè w, Men lòt jèn gason an li menm, se yon moun ki pa gen tan, li toujou gen ansanm de aktivite ke l ap fè pou l kapab prepare avni l. Men an ou menm ou pa konn sa. Men nou toujou fè erè sa, nou toujou konfonn enpav ansanm avèk bay tan. Men lòske lòt la li menm li ba w tan, li pase tout jounen l ap ekri w, Ebyen ou pa janm met nan tèt ou èske si se pa yon moun se parese l pa chwazi anyen pou l fè, se yon moun ki toujou gen tan pou ou, li toujou lakay ou, pase tout tan ansanm avè w, lè sa w santi w kontan paske moun ki renmen w lan ap pase yon tan ansanm avè w. Detwonpe w demwazèl, dèfwa sa ka se epav, se yon moun ki pa chwazi anyen pou l fè. Li toujou la pou ede papa w al fè mason, li toujou la pou al lakay ou ede moun lakay ou charye dlo. Sa vle di dèfwa ou konn toujou di ke se moun sa ki renmen w, se li ki ba w tan. Dèfwa ou konn pa gen yon konpòteman, dimwens ou pa konn gen yon ansanm de kapasite pou w wè èske se enpav moun sa enpav ou dimwens se tan ke l ba w vre an reyalite. Dèfwa sitou ou konn wè moun ki genyen tan an, moun ki genyen tan an, sa vle di toujou demoutre w ke li fè tout tan li pase ansanm avè w pou l ka montre ke l renmen w. Dèfwa se blòf. Moun ki pa gen tan an, li menm, li toujou konn ap prepare avni l, li gen de bagay ke l ap fè. Dèfwa lè l rele w nan telefòn, li konn pran kèlke minit pou l pale ansanm avè w, pou l mande w kòman w pase jounen an, pou nou kapab eksprime w nan kèlke minit. Dèfwa ou konn wè, si toutfwa ou menm ou gen yon moun ki bò kote w, w ap pale ansanm avè l menm tan w ap pale ansanm avè l la, dèfwa li konn fache. Men lòt tip de gason an, ou ka wè ou ka bouke ap pale ansanm avè l la, l ap griyen dan l, w ap pale ansanm avè l, li pa etone, li pa enkyè, pase l konnen kisa l vin defann. Li pran pòz li toujou ba w tan, li ba w tout tan l, ou santi ke se avèk jan de tip de gason sa ou santi w konfòtab. Enben, lòt dezyèm tip de gason an li menm, li toujou gen yon bagay ke l ap fè, dèfwa li konn kreye tan pou ou, men nou pa pale pi souvan. Men dèfwa ou konn konfonn bagay yo, se sa k ba w tan, se li menm ke w konn met sou balans, ou di se li menm ki plis renmen w. Detwonpe w, retire w nan konfizyon sa ke w ye a. E souvan nou konn twonpe nan fason sa. Dèfwa ou konn rive avan ke ou distenge yon tip de gason, paske dèfwa nou di ke medam yo kòken pase mesye yo, se pa vre, gason tèlman kòken, li gen se de bagay ke w pap ka rive konprann lakay li. Lè w rive ou jwenn nou nan yon enpas konsa, nan de tip de gason sa yo, enben, se nan videyo sa, w ap konnen ki tip de gason pou chwazi pou mete nan vi w pou w kapab fè yon vi, bati yon fwaye. W ap byen gade, gason ki renmen w tout bon vre a, li la, l ap toujou la pou obsève w. A chak fwa ke w fè yon erè, L ap toujou di w ke si se ou li menm, men kisa ke l t ap fè. Si pa egzanp n ap ekri, ou ka gen yon fot gramatikal ke w fè, li toujou prè pou korije w. Sa vle di sa se yon tip de gason ki renmen w. Si toutfwa ou jwenn yon gason konsa, lèske n ap ekri epi ou fè kèk fot de gramè, li toujou korije w, respekte sa. Ou ka wè li nou n ap pale la epi gen yon bagay ke w repete, li di a si se te mwen menm, se men tèl bagay ke m ta fè san ke li menm li pa pral mande w se yon obligasyon. Ou ka wè ke ou gen yon rad ke w mete, lòske ou mete rad la, lòske ou pran lari ansanm avèk rad la kout, li ka fè eskandal, li di a si se te mwen menm, m pa t ap met sa non, m t ap mete yon lòt pito. Sa vle di pa pase w yon lòd pou w kapab di men ki rad pou w mete, men jis ba w yon konsèy. Sa vle di si toutfwa ou gen yon stil de gason konsa, sa vle di w ap wè moun sa, ou kapab konte sou li, moun sa renmen w tout bon vre. Si ta rive ou fè yon chwa, ou jwenn ou nan enpas sa, ke w pa konnen kiyès pou chwazi, enben nan 2 tip de nèg sa yo ke n ap pale nan videyo a, w ap gen yon ide. Sa vle di ke li pa pral pwopoze w di men kisa pou l fè. Men l ap toujou ka di w, li ba w yon ide men sa pou w fè ak kisa pou w pa fè. Men lòt tip de nèg la li menm, nenpòt sa ke w mete, ou ekri an jagon, w ap ekri nenpòt fot ou fè, sa pa enterese l. Ou ka pale ansanm avè l la, w ap pale ansanm avèk yon lòt moun, se dan l ap griyen, sa pa enterese l paske l konnen kisa ke l ap defann. Paske nèg la li menm ki ap toujou twonpe w, li ka ap bat pi vyole vijilans ou an. Dèfwa, li ba w tout tan, dèfwa li konn ale lakay ou, li pa janm mande pou l al lakay li, li tou prè pou l fè tout bagay, ede w foubi chodyè. Dèfwa ou konn ap mande gade yon bon moun, dèfwa gason an tèlman rize, li konn kisa ke l ap defann. Li prè pou l pote w ansanm avèk yon bokit dlo sou tèt ou soti Sent Filomèn ale nan ri 9. E men menm gason ki renmen w tout bon vre a, li pa menm ede w pote yon chasè dlo. Se jis pou moutre w nan balans lan n ap fè konparezon ant 2 nèg. Lòske w jwenn 2 nèg k ap pale ansanm avè w, ou renmen toulede, epi ou met toude sou balans lan, epi w ap jwenn 2 karakteristik sa yo ki pral pwouve w kiyès nan yo pou w kapab chwazi pou met nan vi w. Dèfwa, ou ka wè gason ki renmen w tout bon vre a, li toujou pa prè, gen seri de sakrifis li p ap fè pou ou, paske li gen yon karaktè a respekte, paske li gen yon pakèt bagay ke li genyen pou nou kapab konstwi ansanm. W ap wè moun sa toujou respekte tèt li. Lòske li respekte tèt li, enben l ap gen tout kapasite lòske nou ansanm pou l respekte w. Konprann? Sa vle di men moun nèg la, lòt nèg la ki kapab twonpe vijilans ou an, dèfwa nou di se li menm ki ban nou tan, se moun sa ki renmen nou, pase tout tan ansanm avè w, toujou prè pou l al ede papa w fè mason, toujou prè pou l charye dlo pou tout moun lakay la, epi dèfwa w konn jwenn jan de nèg sa tou twonpe vijilans paran yo. Dèfwa yo di se entèl la, tout sa se li ki fè pou entèl wi, dèfwa li konn ede entèl fè manje. Men dèfwa nèg la se gen dèfwa se kèk bagay ke l ap defann ou menm ke ou pa konnen. Dèfwa w ap gade nèg ki renmen w tout bon vre an, li toujou lòske w ap pale ansanm avè l, li toujou gen dè obsèvasyon ke l ap fè, li toujou prè pou korije w lè w nan erè. Men lòt nèg la ou mèt fè nenpòt erè, se pa mele, ou rele n ap pale nan telefòn, sa pa gade, sa vle di sa ke l ap defann nan, li konnen l trè byen. Sa vle di ke medam, nou sipoze make sure ke nou mete entèlijans nou deyò pou nou kapab konnen kiyès pou nou rantre nan vi nou ak kiyès pou nou pa rantre nan vi nou. Paske deyò a vrèman frajil. Lè w gade nan videyo sa, li trè anrichi, w ap wè nou gen 2 kalite de nèg ke n ap pale de yo la. Men si toutfwa ou menm ou ta gen chans, ou anvi pou fè yon chwa, m panse atravè videyo sa, w ap gen anpil ide pou w kapab konnen ki jan de moun pou w kapab chwazi pou w met nan vi w. Paske mesye yo frajil anpil anpil. Sa vle di pa gade yon moun, lòske li pran pòz se tan ke l ba ou, epi se enpav ke l ye, se anyen ke l pa chwazi pou l fè. Etan done ke ou yon moun w ap chwazi pou w fè vi w, ki pa chwazi fè anyen, se yon parese, dèfwa se sèl espwa dyaspora l ap tann, telefòn li nan men li, plen tan pou toujou ap ekri w, men èske se dèfwa fò w ta poze tèt ou kesyon, èske moun sa gen yon bagay ke l ap fè? Èske moun sa pa janm gen yon bagay pou li fè, li pa janm okipe, toujou gen tan pase tout tan ansanm avè w, epi se sa ke ou kalifye ke moun ki renmen w li ba w tan. Men lòt tip de nèg la li menm, li toujou ap prepare avni l. Dèfwa li toujou gen yon bagay ke l ap fè, li pa gen tan, se yon lè konsa l rele w, yon lè konsa l pase wè w. Paske l gen bagay l ap prepare, gen bagay ke l ap fè pou l kapab prepare avni l. Sa vle di ke se ekstrèmeman enpòtan pou n te pote tip de videyo sa pou ou. Lòske w sou ta chanèl Show Cœur sa, fyè de tèt ou e bat bravo pou tèt ou paske w se yon bon andwa pou w kapab enstwi ansanm. Se te tip de ti videyo sa ke n te pote pou ou. Ou menm, se yon sèl fason ke ou ka ede nou nan travay sa ke n ap fè. E lòske videyo a vin jwenn ou, pou w kapab ankouraje nou, ou pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi w, ou abòne, ou fè yon lòt moun jwenn mesaj la. Lòske li te gen yon chwa ke l fè. Dèfwa lè nou konn rive nan enpas de chwa sa yo, nou konn santi nou nan difikilte, nou anbouye, nou pa konnen nan de moun sa yo kiyès pou nou chwazi. Enben atravè videyo sa ou gen yon ide, nou pa di w men kisa pou n fè, nou pa di w men kisa pou w fè. Men nou vin montre w chemen an. Show Cœur se yon platfòm ki la pou kapab fòme w e enfòme w e enstwi w sur le plan conjugal, éducatif, savoir vivre. W ap jwenn tout sou chèn sa. E nou pap di anyen ankò. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo.